Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou pote pou ou yon trè bèl videyo. Aprè nou te fin montre ou kisa yon blòg ye, jodi a nou pral montre ou e pale avè ou de enpòtans yon blòg, poukisa ou kreye blòg ou a e kisa blòg sa li menm li kapab rapòte ou. Si ou fèk vini sou chanèl la e se premye videyo wap gade, fè yon ti stop li, retounen al gade videyo ki te fèt avan an, konsa wap kapab konprann blòg la pi byen, wap kapab konnen kisa yon blòg ye, wap kapab konnen plis detay toujou avan menm ou kontinye avèk enpòtans blòg la. San pèdi anpil tan, nou pral montre ou enpòtans yon blòg. Blòg la, li pèmèt ou kapab genyen plis viziblite an lin, sa vle di sou entènèt. Menm jan yon moun ki gen yon kont Facebook e ki rive kreye yon paj, ki gen anpil enfliyans sou entènèt, blòg la li menm li pèmèt ou gen yon enfliyans de fason pi pwofesyonèl. Avèk blòg ou a ou pataje plis kontni e tout bagay ou yo, tout imaj ou yo, yo toujou gen bon rezolisyon. Tout sa pèmèt ou gen plis viziblite an lin. Ou kapab pèsonalize non domèn pou blòg ou a, menm jan gen Google e www.google.com, ou kapab chwazi yon non domèn ki pèsonalize pou blòg ou a. Nou pral pale de sa nan trè pwochèn videyo nan sesyon pratik yo. Blòg la li ankouraje ou aprann plis e reflechi plis. Egzanp, yon moun ki gen yon blòg k ap pataje sou koze lamedsin. Moun sa a, non sèlman li ankouraje li aprann plis sou lamedsin, li fè plis refleksyon pou l kapab konnen plis bagay afin ke l kapab pataje avèk odyans li a, pou l kapab pataje avèk moun k ap tande sa l ap pataje yo, si l pataje videyo, oubyen tèks li yo tou, pou l kapab anrichi tèks li yo plis. Konsa, sa ankouraje li aprann plis e li fè plis refleksyon tou. Blòg la pèmèt ou kreye plis relasyon. Gen de tèks ou fin pibliye, rapidman gen moun k ap eseye jwenn kontak ou, swa pou yon bagay kèlkonk oubyen pou yon lòt bagay ke ou gendwa pa menm ta kapab panse. Blòg la pèmèt ou kreye relasyon tout kote, nan tout vil, paske blòg la li pa limite. Nan tout mond lan, avèk yon navigatè ki konekte a entènèt, nenpòt moun kapab aksede avèk blòg ou a gras avèk non domèn ke w va genyen pou kreye. Blòg la pèmèt ou konnen antouraj ou plis. Nan blòg la, chak tèks ou pibliye, yo pral genyen kòmantè anba yo. Antouraj ou va genyen pou yo vin kòmante blòg ou a e di kisa yo panse. De nos jours, antouraj ou vin pi plis gras ak entènèt. Facebook, ou vin gen plis zanmi, plis zanmi sou WhatsApp, zanmi ke w poko menm rankontre avèk yo, men ke ou gen lòt avans avèk yo. Blòg la pèmèt ou konnen antouraj ou plis nan kòmantè moun yo ap fè ak moun ki vin chèche kontak ou pou kapab konnen plis de ou toujou. Blòg la pèmèt ou devlope lòt konesans. Deja, kreye yon blòg se yon lòt konesans li ye pou ou. Ou swiv titoryèl yo, ou pral swiv sesyon k ap vini an kesyon pratik, e lè sa w kapab gen yon lòt konpetans. Ou pral vin yon blogè, ou pral vin pataje tèks, anpil moun pral vin konnen w nan domèn nan, ou pral vin vrèman enfliyan gras avèk videyo sa yo ki pral vini. Rete swiv, n ap pote videyo sa yo pou ou nan yon bon ti tan. Blòg la se yon fason tou ki pèmèt ou fè lajan san deplase ak konesans ou, ak nenpòt sa ou menm ke ou ta kapab pataje. Sou spò, sou medsin, sou kesyon lokal, pwodui lokal, yon blòg pou fè maketin dijital, tou sa yo yo konte. Avèk konesans ou, ou vin rive fè gwo lajan. W ap monetize blòg ou a, Google AdSense. Lòt fason ankò, ou kapab chwazi vann enfòmasyon sou blòg ou a. Se tout fason pou fè lajan san ke w pa deplase. Pandan ke ou chita lakay ou, w ap fè lajan gras avèk blòg ou a. Se de bagay ki vrèman ekstraòdinè lè ke w ap itilize yon zouti an lin, yon zouti nimerik pou fè kòb. Entènèt la vrèman vas. M konseye nou swiv tout videyo sa yo, gade tout rès videyo ki pral vini yo, e rete swiv paske sesyon pratik yo, yo pa twò lwen. Nan sesyon pratik yo, ou pral jwenn anpil videyo kote nou pral montre w de A a Z kòman w kapab kreye yon blòg jiskaske w kapab rive monetize l e kòmanse fè lajan. Pa bliye, si w fèk vini sou chanèl la, subscribe, rete tann pou dènye videyo yo, pou sa, aktive ti klòch ki bay notifikasyon yo. Kòmante videyo a si gen yon bagay ou pa konprann, kòmante videyo a si gen yon kesyon ou ta renmen poze. N ap tounen pou yon pwochèn videyo.